kabann nan, misye pran kouzin nan, li leve l, mete tout kò kouzin nan sou kabann nan. Epi sepandan, petèt ke si ta gon moun la ki ta vin parèt, ki ta petèt ede kouzin nan la, retire kouzin nan nan sa l ye a la. Swa manman kouzin nan oubyen whatever moun ki ta parèt la, pou ta ede kouzin nan sòti nan sa l ye a la. Paske si pa gon moun ki parèt la vin sove kouzin, paske nou te wè ke kouzin nan pa t gen volonte pou li menm ak kouzen l ta nan kontak. Ebyen se konsa, kouzen an li menm li fè manèv, li fè emergency l pou kont li, li fè sa l konnen. Li rele lèsen, epi misye met kouzin kouche, epi kouzin sanble pral gon lòt bagay ki pral fèt. Misye eseye itilize yon kagoul. Ok? Donk, ou pa t bezwen itilize kagoul ou. Nimewo 1. Kouzin ou gentan konnen whatever lè l vin leve a, si l ta leve ankò, li gentan konnen ke se ou lakay ou l te vini, se ou e li wè ke ou t ap fè l yon bagay, donk li sèlman petèt pa p okouran kisa k te rive l ki fè l te rive kouche. Men kanmenm si w itilize kagoul, kanmenm se pou egare, m pa konn pou ki rezon ou eseye itilize kagoul sa. Epi se konsa misye ap fè mouvman, misye ap fè mannèv, misye ap debarase kabann nan. Ok? Pandan misye ap debarase kabann nan, donk mwen m panse ke bagay sa pa ta ka fè kouzin anyen la pou l ta fè tout dòmi sa. Epi se pandan nou, se gade n ap gade nou wè kouzin nan li dòmi nèt ale. Oubyen tou, kouzin nan petèt ap eseye pran misye nan yon plan pou l wè entansyon misye. Epi se konsa, misye ale, misye al pase nan pwent kabann, l al monte kabann pou l al fè kèk zak sou kouzin. Ebyen se konsa, misye ap eseye pou l wè l ap pase men nan figi dam nan, pou l wè èske dam nan l ap dòmi, èske dam nan endispoze tout bon vre. E se konsa yon moun sanble frape pòt misye a. O Bondye, ou kwè se pa ta kèk moun ki vin Fè se manman, fè se manman kouzin misye a non, fè se matant misye non ki vin frape pòt la, pou l ta jwenn misye endispoze ti dam nan, endispoze pitit li a, epi kounye a la pou misye mande kòman, kòman l fè fè aksyon sa. Epi se konsa, misye al nan pòt la, lè misye al nan pòt la, avan misye al nan pòt la, li kouvri ti dam nan avèk yon dra, an sòt ke se dòmi l ap dòmi. Lè misye rive nan pòt la, misye retire kagoul la nan figi l. Ok? Lè l rive nan pòt la, ta sanble se yon moun ki vin kot misye, epi rizye a pran pòz ke l te nan dòmi. Misye di moun nan, a yon ti dòmi m t ap fè la, m pa t tande si w t ap frape pòt la. Ok? Donk m pral fè yon ti dòmi n ap ale. Misye retounen la. W ap wè kòman misye kontan. Misye retounen pou l al kontinye fè zak li. Ok? Misye retounen pou l al kontinye fè zak la. Se konsa, pandan misye rantre anndan, li retounen mete kagoul la nan tèt li, epi li repase men l nan figi kouzin nan pou l wè èske kouzin nan kontinye ap dòmi, kontinye nan fon somèy. Misye pa fè de bagay, misye moute kabann nan. Wè, wè nan lavi, nan lavi fòk ou pridan avèk yon seri de moun, yon seri de fanmi ke ou genyen. Ou pa janm konn, menm ke se fanmi w moun nan ye ou pa konn entansyon l. Paske se pa tout ki bon. Se pou youn nan rezon ou souvan ap wè ke gen fanmi k ap rayi fanmi pou yon ti kal bagay. Lè ou menm w ap chèche rezon yo pa ansanm, yo pa byen an, donk ou pa wè l. Ok? Yes. Gen anpil fanmi ki konsa. Y ap mete fanmi lakay yo pou tèt yon kay. Y ap mete fanmi lakay yo paske frè ap mete frè lakay yo, deyò lakay yo, sè ap mete sè deyò lakay yo poutèt yon kay paran yo genyen. Sa rive trè souvan. Ok? Se konsa, pandan misye ale, misye di, en en, konba sa a m pa ka fè l konsa, fòk mwen gen pwotèj. Misye ale, misye rale tiwa l, li rale pwotèj li, epi misye di l pral fè aksyon. Epi se konsa, misye te gentan retire kagoul li. Ok? Misye te gentan retire kagoul li, epi l repase men l sou figi kouzin nan, pou l wè èske kouzin nan kontinye ap dòmi, pou l konnen ki sa k pase. Epi kounya la, lè misye wè kouzin nan ap dòmi, epi kounya misye moute kabann nan, misye remoute kabann nan, epi kounya la misye pral pase pye l sou kouzin nan, epi kounya se konsa kouzin nan reveye. Kouzin nan reveye. Guys, kouzin nan reveye. Pandan kouzin nan reveye, epi kouzin nan ap detire, paske kouzin nan sanble te trè lwen. Lè kouzin nan wè tout kò l vlope epi misye sou li. Epi kouzin nan oblije di misye, oh, kisa k pase? Sa k pase m la? Epi kouzin nan ap gade kò l, kisa k pase, kisa k rive? Men, kouzin nan sanble pa santi anyen ki te fèt. Epi kouzin nan di, oh, sa k pase m la? Kilè m dòmi dòmi sa la? Epi kouzin an, misye di konsa, Donk m wè ou vin la, ou tou fatige, ou lage kò w sou kabann nan. Kouzin nan di, non, m pa raple m ke m te lage kò m sou kabann nan ditou. Gon bagay ki pase. Kisa k pase? Di m ni kisa k pase a. Ok? Jis mete m okouran kisa k pase a. Si ke ou gon bagay ou vle fè, pa fè l avèk fòs, pa fè l avèk anyen. Jis mete m okouran, si m vle m ap fè l, men si m pa vle ou pa ka fòse m fè l. Donk kòman ou fè pran m ou mete m sou yon kabann, ta sanble ou fè yon bagay. Wi ou fè yon bagay sou mwen. Paske sa pa ka rive, kòman, wi ou fè yon bagay sou mwen. Jan m te alèz avè w la, fòk mwen ba w limit ou. Kote valiz mwen? M te vin la avèk yon valiz, donk ou mèt rete avèk kado a. Non, pa mwen, non, pa mwen, kouzen pa mwen, kouzen lage m, lage.